Nou wè Chandmas la la, pandan ke nou menm, mwen menm Mèt Caleb Jean Baptiste ak tout lòt avoka yo, nou te anba a, e nou t ap revandike pou nou chèche jistis pou Mèt Dorval. E Mèt Dorval ki se yon pwofesè, ki se yon avoka, e ki se batonye lòd bawo Pòtoprens, ke bandi asasine a plizyè bal. Kòman w santi w Krèk Koko paske m wè w tris, ou di m ou vrèman tris de ou di m ou vrèman tris de lanmò Mèt Dorval la. Kòman w santi w Krèk Koko? Monchè Caleb, m pa kache di w, se pa tris ankò, se tristeman. Jis a chak lè, chak lè yon bon grenn konsa tonbe nan peyi a, sa m fè mal. Paske yo pa janm wè si se detwi y ap detwi peyi a. M mande jistis pou Mèt Dorval. Paske se yon pwofesè ki pote anpil bagay anba zong li pou lè jèn gason. E ki bay anpil egzanp nan peyi a. Kòmsi m ta di w, chak grenn moun sa yo ki tonbe nan peyi a, se yon pyebwa nou koupe. Nou soti pou nou kraze peyi a nèt. E pepinyè nou genyen an pa pot ankenn fwi nan men yo. Mwen mande jistis! Mwen menm Krèk Koko de baz, aksyonè nan baryò, Krèk Koko bò baryò, nou mande jistis ke pou nou sispann koupe pye bwa ki enpòtan. Ok Krèk Koko, e jan w wè la, m avèk Krèk Koko, mwen Mèt Caleb Jean Baptiste, e n ap fè tout sa nou kapab pou nou jwenn jistis pou Mèt Dorval, paske jan w konnen li, Mèt Dorval se yon pwofesè nan inivèsite a, e ki te pwofesè nou, e ki se batonye lòd bawo Pòtoprens, e ki se yon moun ki te trè respekte nan sosyete a, ki se yon modèl, ki gen plis ke 27 an depi li t ap ansenye nan inivèsite a. E jodi a, bandi Sèf Ranilwa touye li, e w ap wè Krèk Koko vrèman tris, mwen menm mwen tris, tout peyi a tris, Krèk Koko, e lajistis sanse bloke la a, e tout tan nou pa jwenn jistis pou Mèt Dorval, e nou p ap debloke lajistis. Ou menm èske w pataje avi sa paske w konnen Mèt Dorval te enpòtan pou nou anpil? Anpil anpil ke m ta swete ke nou ap mande jistis la kouraj. Bon mwen ta renmen pou Letènèl desann nan kondisyon sa pou yo tire tout zam nan men asasen yo. Paske yo tiye moun yo pa konnen. E gon lè y ap fout pran zam yo tiye tèt yo tou. Paske peyi a danje twòp. Lè y ap kraze peyi a yo panse se bon mwen menm m ap soufri. Si m jwenn mèt Dorval l ap fè m kado 200 dola. M jwenn mèt Caleb ap fè m kado 200 dola. Kounye a mwen oblije ap kriye san m pa wè kadav. M konprann ou Krèk Koko, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye, n ap jwenn jistis. Oh mèt Dorval.